pwofèt la. Kounye a la, misye reziye l al fi a. Men fi a pa konn li, fi a pa konn ekri, fi a pa konn anyen. Ok. Lè misye, kounye a la, lè misye rive avèk fanm nan nan fèt la, epi yo di misye konsa, pou l pwoste l a madanm nan ba. Kounye a, gen youn nan nèg yo di misye konsa, bèl fanm sa w gen nan men w lan, w genlè pa konn sòti avè l. Kounye a, misye di, m konn sòti avè l, wi. M konn sòti avè l. Ou konn sa fanm nan reponn? Fanm nan di, yon fra se fra. Avni jenès la fin nwaye. Sa gen la? Sa nèg ki bò prale? Alò sa bèl la bò prale. Non men, m te gentan pot mal. M te di m gen pou m kite peyi a, m pral Chili. Sa mèt ki Chili? Chili? Se pa Chili moun yo ap pral nan gouf la? Non, pa bezwen pè moun. Èske ap gen plas pou. Pa mwen menm. Nou pa bezwen pè pou mwen. M te m pa mwen menm. Pa kon al dòmi non gason. Pa bezwen pè monchè, l te mèt se nan labatwa m dòmi. M al Chili mesye. Antoulèka ti mesye fè ti pase. M kontan wi. M kontan. Gade Samuel. M tande moun ki Chili kounya la se vòl dirèk yo pran kounya. Moun ki Chili e bato y ap voye kanntè moun vini. Men Samuel pral Chili. Rete, piga Samuel al nan kèl sèvis non. M pale Samuel. Samuel la te konn ap vann chabon. Si l al lòtbò l al nan keyi tomat, keyi seriz, l ap pi mal pou li. Mwen pa nan sa menm jan m di la, m bezwen fini avèk lekòl la, lekòl la m kote m fè sa e se youn nan pwen pou yon jèn ta sansible, ou konprann? Pou m fini la, m ap antre nan fakilte la, sa k pase menm? An palan de sa, sa k fè kran nou laj konsa menm? Nou sou blag, nou pa pale tenten menm. N ap pale bagay serye avè w pou nou sot ka trip sou nou. Menaje bèk ou. Bon bagay, m ap pale avè w bagay, m di kòman kran, yon nèg menm, kòman ou te fòme menm? Gad lajè fèy tounen nèg la menm. Pale de sa papa, pale bagay serye. Ou an Ayiti, lekòl, mèt di lekòl se youn nan bagay yon jèn sipoze met aksan sou li, ou konprann sa m di la? De tout fason papa, e retou a bon se fò degaje w pou pa pase twò lwe. Ebyen sa e kolòn. E sa papa, paske yon jèn an Ayiti, sa k sipoze bon pou ou, se alòske ou mete pou pran lekòl ou oserye menn. Men nan jwèt konsa m ap di w papa, lekòl isit pa pran moun depwograme non papa. Koripsyon ap miltipliye, pwostitisyon ap devlope. Sa e pa Samuel menm. Samuel, Samuel, Samuel! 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 Sa k pase la menm Samuel? Sa m te di w nan patizan, m te di w peyi a pa ofri yon moun anyen. Avan e fèt mwen men si m nan kòman bwate nou pa fè m kado. M pral kite peyi a, m pral Chili ti mesye, m te di nou sa. Samuel menn, kote w prale menn? Nou leve ansanm menn. M pral Chili, m pral Chili mesye. Kay kiyès ou prale menn? Mesye Samuel, oh! Non, w ap kite nou la? M ap kite nou mesye, m pral Chili ti mesye, m pral Chili. Men Samuel, e ban m di w pa tande sa w pral kale ti al avèk e kalite tenis sa non menn oh. Non mesye m pa bezwen kyete nou depi m rive lòt bò a m ap te mèt se keyi tomat, keyi zoranj, keyi seriz mesye m ap travay mesye m ap achte yon pi bèl m ap voye tenis ba nou tout men gade. Men ok Samuel. Yes, rèd rèd mesye rèd. Men ok kolòn. Men ok. Mesye, kot bagay sa soti? Nan tout ti jèn sou kesyon de Chili, Chili k ap pale, y ap voye yo tounen, y ap dòmi anba pon. Moun pa konn sa pou fè. Gouvènman pa pran responsablite l pou l ta di yon mo pou jèn sa yo k ap al Chili. Yo menm fin fè etid yo, se Chili, Chili. Papa Bondye si pa di yon mo, peyi a fini gaspiye nan Chili. Y ale, ale, ale. Y ale, pitit tè a fin ale. Yo ale, yo ale, hey. Oh, sa va Samuel? Oh, kote w prale? Oh! Pa di m. A gen la pa m. Pa di m eklèsi nou prale wa tout bagay sa yo. Depi m wè a malèt. Menm jan w wè Messi pa janm bay Ajantin anyen ebyen se konsa peyi a pa janm bay moun anyen baz. Mwen menm baz m lage mwen Chili baz. Chili m ale gason. Oh! Sa w pral fè Chili? Ou gen moun Chili? Pè gason m li te mèt se beton m ale l te mèt se nan keyi tomat baz. M pral Chili baz. Pa bezwen pè. Tem pa. Rèd rèd Chili l ye. Oh Samuel, n ap sonje w men pa di manman w dakò pou ale Chili jan pa pwoblèm Chili, y ap pran malèt moun, dòmi anba pon, keyi tomat. Ou genlè pa ki kalte blan pa ka pran sa vre gason m. Wè sa gason m, sa se Jeremi l soti kanson fè gade blan pa fouti met men nan sa gason m. Ou pa bezwen pè gason m. Patizan avyon prèske ale la, ban m lage m tande baz. Ebyen, n ap pale gason m. Nan ki tan m te gen pou m bay akolad a moun Chili m prale. Mesye, an palan de sa, m mwen kèlke jou, kòmsi m te kapab di baz la kraze wi. Tankou Robinson, jan m ap di a, m pa tande reyinyon Flama, m pa tande okenn aktivite nan jenès la, kòmsi m te kapab di jenès la kraze depi lè Samuel ale a, gen nèg nou pa wè nan baz la. Èske w ka eksplike m yon ti fè de istwa sa? Monchè, m poze m. E malfektè sa m pa wè. Mwen m toujou lakay mwen la. Lè m vin la mwen m pa wè nou. E men misye k ap di moun malfektè. Gade tounen misye menn. Tounen w fò ta di e gwo kanno, ansyen kanno a yo menn. A monchè menn. Men se pou sa tout bagay sa nan baz la mesye. Ou depwograme menn, ou depwograme papa. Gad lajè tyas ou menn. Lajè kran ou menn. Salut ak mi. Sa pase menn? Ban m di w, depi lè bagay Chili a, nou wè misye, kòmsi misye li menm te pran pou l te tou ale. Depi lè Samuel ale a, depi lè Samuel ale a. Depi lè Samuel ale a, misye pa janm Misye te. M gen news pou nou. Pale, pale nou menm, pale, sa k pase menm? Malandren sa. Samuel ap byen pase? Samuel ap byen pase lòt bò a? Samuel ap byen pase. Sa m konnen mesye. Misye voye yon foto ban mwen bòs. Misye voye yon foto ban mwen bòs. Kote w konn misye ye? Nou anraje l ye l ap keyi tomat wi. Ey, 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 talè, talè. Ki tomat? Tomat ou di m nan. Tomat wi. Bon, ey, gade, yo di m, gon nonm ki rete bon ba kay anba lòt la. Nonm sa di m, Samuel se 3 kamyon sab. Gade mesye, li fè m konnen se 3 kamyon sab Samuel ap pase avan midi. Men Samuel mèg, Samuel mèg. Samuel gen machin, epi Samuel kite machin li an Ayiti, l al keyi tomat. Mesye, mesye, m pa renmen jan n ap pale a non. Ah, monchè, gade, mesye, talè, poko, poko, mesye, si n ta wè kòs machwè figi Samuel, w ap di se manch figi ansyen makout. Gade, kote Samuel sòti. Ban m di nou, mesye, ban m di nou byen. Ki telefòn? Misye pa menm gen, misye pa gen telefòn. Kiyès, kiyès? Ki telefòn ba yo? Wi, wi, pale non, pale. Ok, mesye, ba misye pale. Depi lè w Samuel ale a, li te gen telefòn sa. Ban nou. Li fè m kado l. Li di pou m ka pale ansanm avè l. Ki nimewo? Alò, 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 talè wi, talè wi, talè, mesye. Mesye, talè, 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 talè. Misye ban m telefòn sa, li di m, patnè m, ou ne bon zanmi m ye. Lè m rive, pou m ka pale avè w pou ban m nouvèl ti mesye yo, kòman Flama ap bouje. M di, an, pa gen pwoblèm non, baz. Li di m, misye toujou ap mande m kòman nou ye. Wi. Talè. Epi ti nèg la. Misye voye yon foto ban mwen. Wi. M wè l kouche, kake Bèl bout tenis, bèl mayo. Pase kèk plaj anba yon pon li ye. Oh! Talè, talè, ban m di w, ban m di w, ban m di w, talè, ban m di w. Alò, pou Samuel ap kite telefòn nan men ti bra sa, epi tou, epi tou kivèt dam nan l achte nan men l la, mesye m pa vin bay moun arete m pou Samuel la non. Li achte kivèt dam nan kredi lan men li pa peye l. L al Chili. Hein? Ey, nèg sa bòs, nèg sa tèlman manje anpil. Nèg sa rive Tout moun konnen, tout moun konnen. Yo konn lave wi. Tout moun konnen. Ou pa wè kisa yo ba l, yo ba l bagay? Ou pa wè kisa yo ba l pase? Sab pase l pa la kake, tomat, bagay. Lòt jou la manje 3 panye. E sab yo ba l bagay. Yo di m lòt bò sa yo. Se kimpat wi moun ap bwè boulèt. Kimpat? Kimpat wi. Kimpat? Kimpat. Ou pa menm konn ki pat menm. Ou pa konn se pou pat bannann non. Jan misye di l mèg la, gen dwa e sa yo ki fè l mèg vre. Non, e pa sa yo. E pa yo. E pa yo. E ti konkou e pa yo. Yo konn sa. Yo konn sa. E rès tenis yo, ou wè l ap defann misye. E rès tenis yo, e lè misye menm. Mesye m bay pa. Ok, tande m tande nou, tande bann ipokrit. Lè m rantre Ayiti m a koresponn avè. Kòm m Chili pou le moman. Lè m rantre Ayiti m a koresponn avè nou, tande bann ipokrit. Oh, oh. M ale papa. Ah. Oh.